Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Boule kay, koupe tèt. Wanna know what's a threat? Holy Spirit, feel the let. 1ye janvye pa t anyen. We gon do it all and more again. This was all the Father's perfect plan. Rather follow God than follow man. Who gon' make it to the end? Servants who's been called his friend. I've been talking about purpose. Worthless is the servant whose talent was never worth. But the one who said he Levitik 11, vèsè 11, vèsè premye. Wi. Senyè a pale ak Moyiz ansanm ak Aawon, li di yo konsa: Men sa pou nou di moun pèp Izrayèl yo. Men sa pou nou di nou menm lan. Sonje men menm. Ki papa w rele? Kòman w rele papa w? Ou menm? Lelio? Li di w sa, li ankò pou li. Men sa pou nou di moun pèp Izrayèl yo. Men sa pou nou di Lelio. Bòdè Lelio, papi Lelio. Papi Lelio. Nan tout bèt ki sou latè. Nan tout bèt ki sou latè a. Men bèt nou ka touye pou nou manje. Ou tande? Bon, di w sa, men sa pou tiye pou manje li. Nou ka. Li deja separe, on separe li deja fè la pou ou, wi. Li konsa, men sa pou fè, men sa pou manje. Sa vle di sa, gen youn ou pa ka manje, si di men sa pou manje. Li. Nou ka manje tout bèt ki gen zago fann an de. Ki gen, han? Nou ka manje tout bèt ki gen zago yo fann an de. Wi. Depi yo remoute manje tou. Depi yo remoute manje a. Wè? Ou pa ka manje bèy Bondye di sa. Bondye di konsa, kòchon, bèy mal sa ye. Bèy sa si w manje, li pa bon pou ou. Menm manyen ou pa dwe manyen kochon. Ou renmen kochon, papo, han? Non, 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 non. Mwen ap vire tèt ou la, wi. Gen lè w renmen kochon, wi. Misye di ke ou ka manje tout bèt ki remoute manje. Dadi, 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 li poko fin non, li. Cheval. Non, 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 li poko fini, Dadi. Li poko. Poko, poko, tann li fini. Nou poko, Dadi. Non, non, non. W ap vòltije, wi. Ahan, w ap vòltije, wi. W ap vòltije, wi. Dadi, vèsè 4. Tande byen, wi. Men, gen bèt ki remoute manje, epi ki pa gen zago yo fann an de. Èske cheval gen zago fann an de? Ah, come on, papa. Konnen cheval pa gen zago. Come on. Yes, sir. Ah, ou te manje bourik la, wi. Gad, Bondye, gad, gad, gad. E Bondye ki bon sa. Yes, sir, go ahead. Yeah. So Dadi, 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 vin, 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 vin avèk nou. He think that animals that are pretty much bring the food back. He didn't know that in verse 4, God says, well, even though those that bring the foot back, if they don't have a cloven foot, if they're not cloven footed, you should not eat them. He thought that the Most High didn't put this in the Bible. So God got you. God got you that, Daddy. I want to learn more, but I don't have time. Daddy, we have a Daddy. I have a truck driver. Yeah. I'm always everywhere. Oh man, ou gen tan. Daddy. Se ou truck driver, ou gen tan. No, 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 I don't have time. Today I'm here. It's an accident. Oh, yeah, yeah. Well, guess what? Guess what, Daddy? Bondye ki voye w vini la. Accident here today. Sometimes I'm always a chauffeur. Lielo. Se Bondye ki voye w vini la. Bondye voye w vini, yeah, yep, Daddy. Daddy, nou, pa bliye, pandan w ap kondi e truck la, ou ka tande nou, paske nou gen yon channel YouTube. So you know about Boulevard, right? So, Wi. Yeah, nou nan Boy Boulevard la, tou pre Walmart ki fèk fèt la. Wi. Nan Boy Boulevard la, Daddy. Sonje, papa, ou pa Afriken. Ou pa ka panse ou Afriken. Bondye di konsa, m separe Afrik avèk pèp Izrayèl yo. Ou sonje byen, Moyiz, kisa Moyiz te fè lè li te nan Afrik la? Li te tiye youn nan Afriken yo, paske Afriken yo te tiye youn nan, te bat youn nan pèp Izrayèl yo, frè li yo. Sa Moyiz fè? Moyiz tiye youn nan, epi sere, epi Moyiz kouri ale. Fò w konnen nou pa Afriken. Bondye di konsa, m separe Afriken avèk Izrayèl. Nou menm se Izrayèl nou ye. Tande? Si w ap gade byen, tout pwofèt yo ki nan Bib la, right? Tout pwofèt yo, tout disip yo, moun nwa yo ye. Bib la eksplike w sa. Egzòd 11, vèsè 7. Wi. Men nan mitan pèp Izrayèl la, ou p ap janm tande yon chen wouke, paske ni moun, ni bèt p ap mouri. Paske w a konnen Senyè a fè yon diferans. Fè yon diferans, tande byen. Fè yon diferans ant pèp peyi Lejip. Ant pèp peyi Lejip la, Lejip la se Afriken sa ye. Bondye sa, li separe nou, li fè diferans avèk Ejip, which is Afriken. Pèp peyi Lejip la ak pèp Izrayèl la. Avèk ki pèp? Pèp Izrayèl la. Pèp Izrayèl la. Pèp Izrayèl la. Nan ki pèp ou soti? Nan ki pèp ou soti, frè mwen? Nan Izrayèl ou soti. Fò w konnen se Izrayèl. Ban mwen yon kesyon, m konnen w vle ale. Nan ki tribi ou soti? Han? Nan ki tribi ou soti? Nan ki tribi? Gen 12 tribi sou latè a. Ban m di w, yonn nan tribi sa yo se ladan w soti. Ki tribi ou soti? Ha, wè? Nonb chapit 3 vèsè 12. Li pou mwen. Gade non. Gade byen wi, frè mwen. Nan tout moun pèp Izrayèl yo. Nan tout frè nou, frè nou ak sè nou menm. Mwen chwazi moun fanmi Levi yo. Ki fanmi? Moun fanmi Levi yo. Kote w wè Levi lan sa la? Moun fanmi Levi yo. Ayisyen se Levi li ye. Moun fanmi Levi yo. Fò sonje byen, nou tout patou sou latè a. Moun fanmi Levi yo. Li. Mwen pran yo nan plas premye pitit gason pèp Izrayèl yo. Ou tande sa Bondye di sa, li mete nou avan pou premye nan pitit Izrayèl yo. Poukisa? Se pou yo, se pou mwen yo ye. Se pou ki moun mwen ye? Se pou mwen yo ye. Se pou Bondye nou ye. Se pou mwen yo ye. Ok. Ou tande byen? Bon, li di konsa, nan tout pitit Izrayèl yo, li pran pèp Levi an, Ayisyen yo, li mete yo an premye pou li menm. Ou tande m? Li mete yo an premye pou li menm. So, fò konnen se nan pèp Levi a ou soti. Sa vle di, Daddy m nan, pa bliye sa w ap di, officer. Sa vle di, kounye a la, sa ap poze de kesyon. Si Bondye di moun Levi yo m pran yo, kounye a sa ap poze de kesyon. Wè, si Bondye di l pran yo, sa k fè Ayisyen ap pase mizè l ap pase a la? Wi. Paske Ayisyen pa konprann ke Bondye renmen yo. Epi, non, pa bliye, ofisye a di, paske nou pa kenbe kòmandman yo. Wi. Se pou nou kenbe lalwa yo ankò. Let me, Malachi chapit 2 vèsè premye. Kounye a, men lòd mwen bay prèt yo. Men sa, men lòd Bondye bay pèp, prèt ayisyen yo. Li. Si nou pa koute m. Si nou pa koute mwen. Sa m ap di nou la a, si nou pa sòti pou fè, si nou pa sòti pou nou sèvi yon louwanj pou mwen. Yon louwanj pou Bondye. M ap voye madichon sou nou. M ap voye kisa? M ap voye madichon sou nou. Tranblemanndetè. M ap voye madichon sou nou. Siklòn. M ap voye madichon sou nou. Tout maladi k ap pase Ayiti kounye a la. M ap voye maladi, madichon sou nou. Li. Se Senyè ki gen tout pouvwa a k ap pale konsa wi. Ou tande byen? Bondye sa, se konsèy pale avè nou menm. Ou pale de tranblemanndetè a banm pwoblèm paske m sot pèdi yon frè m ladan li. Bondye ki Bondye sa paske se pou sa Bondye sa pou kenbe lalwa li. Let me get, I think Jeremiah had the Most High speak to his people. I think it's Jeremiah 23. Come. Fò konnen byen, e konsa Bondye pale avè pèp li. Nou gen tè, fò konnen byen, nou menm pèp Izrayèl la, nou gen tè di anpil. M ap di nou, Bondye di retounen. Menm nou, nou te lan bagay konsa tou. Nou te lan menm vye bagay nou t ap fè a. Nou pa di, e a pitit Bondye, men e moun blanch yo ki pitit Bondye. Bon, Bondye ap di nou, nou menm se mwen menm, se pou mwen yo ye. Bon, nou pa vle kenbe li. I think it's 1 and 6, I believe. Oh, verse 6? I think so, right? I had most I speak to the with thunders. Oh, it should be Isaiah. Isaiah 29 verse 6. Come. Yeah, Isaiah 29 verse 6. Yeah. Se pou sa, wè, tande byen, men kisa Bondye ap di nou. Se konsa Bondye pale avè nou menm. Liv Ezayi, chapit 29, vèsè 6. Vèsè 6, tande. Senyè ki gen tout pouvwa a ap, Senyè ki gen tout pouvwa a ap parèt sou ou. Ou tande? Avèk gwo van loray. Men kijan Bondye parèt sou ou? Avèk gwo van loray. Avèk gwo van loray. Tranbleman de tè. Se kisa? Tranbleman de tè. Sa k pase Ayiti? Tranbleman de tè. Sa k pase nan peyi ki pa vle kenbe pawòl Bondye? Tranbleman de tè. Kenbe kòmandman an. Tranbleman de tè. Li. Ak yon pakèt gwo bri. Ak yon pakèt gwo bri. Avèk siklòn. Avèk kisa? Avèk siklòn. Siklòn. Avèk tanpèt. Avèk twonpèt. Ak gwo flanm dife k ap boule. Si w ap gade flanm dife k ap nan California, flanm dife. Bondye ki fè sa yo la. Ayiti, e Bondye ki lakòz tout sa yo. Paske kisa? Bondye di sa, mwen m chwazi nou menm pou nou menm pou kenbe lalwa sou mwen ankò. Bon, nou pa kenbe lalwa, sa m ap fè pou, sa m ap fè kounye a la? M ap vin sou nou kounye a la, ak tranblemanndetè, ak siklòn. Se sa Bondye di nou. Kenbe lalwa a. Before you go, let me Deuteronomy 10 and 12, Bible shot. Ha? But tande sa byen, avan w ale, paske Ou tande nou pou yon bon moman la, m bezwen konnen si w vrèman tande nou vre. Detewonòm 10, vèsè 12. Tande byen. Kounye a, nou menm pèp Izrayèl. Ou hold on. Daddy Lelio. Tande, ou tande, tout pawòl pa l ap di konsa, avè ki moun l ap pale? Izrayèl. Li pa pale avè tout lòt moun. Se Izrayèl sèlman, depi nan Jenèz pou Revelasyon, Izrayèl, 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 Izrayèl. E pa lòt moun, se pèp Izrayèl la. E se nou menm Ayisyen, pèp Izrayèl. Nou menm Ayisyen an se pèp Izrayèl. Afriken Ameriken ou wè nou moun nwa yo la, se pèp Izrayèl la. Jomeken yo, se pèp Izrayèl la. Moun Bahamas yo, nan tout Karibi yo, se Izrayèl yo ye. Espanyòl yo, se Izrayèl yo ye. Endyen yo, se Izrayèl yo ye. Daddy, pa bliye ofisye a di panyòl yo. Kounye a la, sa ap poze yon kesyon, sa gade, sa ap fè w poze yon kesyon. Well, si panyòl yo se moun pèp Izrayèl menm jan avèk Ayisyen, sa k fè panyòl yo toujou ap goumen avèk Ayisyen? E along the way, Daddy, w ap wè ke Bondye mete yon divizyon ant moun Levi yo avèk, paske moun Dominiken ki pitit esklav yo, yo se vrè Jwif ki soti nan tribi Simeyon. Lè w li Bib la, Simeyon avèk Levi, yo te touye yon pakèt moun. Bondye di nou menm mesye, m ap mete divizyon nan mitan nou. E sa k fè w wè divizyon sa a? E sa k fè w wè toujou gen goumen ant Panyòl avèk Ayisyen? Nou pa ka wè len, nou pa ka wè len avè lòt. Bondye ki lakòz sa. Levitik, Detewonòm 10, vèsè 12. Li. Kounye a, nou menm pèp Izrayèl. Nou menm pèp ayisyen an. Men sa Senyè a, Bondye nou an, Li. mande nou. Men sa Bondye mande nou. Se pou nou gen krentif pou Senyè a. Kijan pou gen krentif Bondye? Se pou nou gen krentif pou Senyè a. M ap mande w kesyon, frè mwen. Kijan pou gen krentif pou Bondye? Respekte lwa, lalwa. Lè w respekte lwa, Vini, m pa tande w byen. Lè w respekte lwa, ou fè sa w dwe fè. Krentif pou kenbe lalwa, right? Li pou li. Se pou nou gen krentif pou Senyè a, Bondye nou an. Wi. Se pou nou suiv chemen li mete devan nou an. Tande. Se pou nou renmen l. Se pou nou renmen. Mon kesyon m bezwen ankò. Kijan w renmen Bondye? Sa se yon bagay enpòtan m mande w kounye a la. Kijan w renmen Bondye? Paske nan tout legliz dimanch, tout vye legliz relijyon sa yo, yo sa m renmen Bondye. M renmen Bondye. Ooh, m ap, kòman yo di, m ap teke lame. M ap teke lame. Yeah. Teke la wo, yeah, teke la wo, right? Teke la wo. Right. Men yo di renmen Bondye. M ap teke la wo. Yeah. Right, how? Kijan pou renmen Bondye? Chak relijyon sa yo, chak gen Bondye pa yo. Non, gon sèl Bondye ki gen. Yon sèl pou ou konnen se sèl Bondye ki gen. Men pou yo, yo konnen yo gen Bondye pa yo. 1 Jan chapit 5 vèsè 3. Li. Nou renmen Bondye. Nou kisa? Nou renmen Bondye. Nou renmen Bondye. Wè nou menm la ki kenbe lalwa de Bondye a, wè tout ponpon sou nou menm. Lè nou fè tout sa li mande nou fè. Lè nou fè tout sa Bondye mande. Bondye di konsa, me, kenbe lalwa, mete ponpon an riben ble sou nou. Nou renmen Bondye, kenbe lalwa, pa kouche avè, si w gen madanm, pa dwe kouche avè madanm ou, pa dwe pale avè madanm ou, m pa dwe tiye nou la, m pa dwe mete madichon sou nou, m pa dwe mete voudou sou nou, m pa dwe fè bagay konsa. Bondye pa dakò. Bondye sa, renmen len avè lòt, sa se yon lwa Bondye di. Sa se yon gwo lwa Bondye ban nou menm pou nou renmen len avè lòt. Sa Bondye mande nou fè yo Li. pa twò difisil. Li pa kisa? Pa twò difisil. Li pa di pou kenbe li. Pa twò difisil. Li pa di anyen. Pa twò. On bagay ou ka kenbe. Pa twò difisil. Si m kenbe ou ka kenbe tou, e pa vre? Yep, tankou bab li. Yep. Yeah, m kenbe bab. Mwen bab mwen pa menm grandi, right? But m kenbe li, right? Ou ka kenbe tou. Right? E pa vre? Sa di ou ka kenbe. Bondye di konsa kenbe li. Paske si w ap gade nan Bawouk 4 vèsè 1, Bondye di konsa, men lalwa m ba ou. We don't have any Creole, do we? I translate that, come. Bondye di konsa, men sa m kenbe, si nou kenbe sa m ban nou pou kenbe a, w ap gen lavi. Right? The book of Baruch, chapter 4 and verse 1. Li. This is the book of the commandments of the Most High. Li di sa, liv sa se liv de kòmandman de Bondye a. And the law And lalwa that endureth forever, ki kenbe pou tout latè. That endureth forever, Pou tout tan. That endureth forever. Li. All they that keep it, Si w kenbe li, all they that keep si it, nou tout kenbe li, all they that keep it Li. shall come to life. W ap gen lavi. Shall come to life. Ou pa gen mouri ankò. Shall come to life. Li. But such as leave it, Si w kite lalwa de Bondye ba ou an, but such as leave it, si w pa ou rayi lalwa, but such as leave it, li, shall die. L ap kisa? Shall die. W ap mouri. Shall die.